w ap. Vibe Lari a, sou Konpa Magazine, nou te mande m pou Eddy Brisseau, nou vin jwenn Eddy Brisseau la, k ap fè biznis li mache la, k ap vann. Eddy, moun yo mande m pou m te mete w dans l'air. So, nou mete w dans l'air. Eddy, kijan w ye? N ap salye w. Sa k ap fèt? Ok, Eddy anfòm. Eddy, n ap mande w vibe lari a, bon, n te mande w li deja, petèt gen bagay ki chanje pandan dènye fwa n te pale a, paske se te yon semèn de sa, m kwè. E n ap vini sou CD Harmonik lan. Bon, Harmonik lan fèk soti, depi li gen yon ti tan l soti. Kijan CD Harmonik lan ap mache nan lari a? Bon, Harmonik lan, petèt mwen, m panse moun yo pran yon ti tan plis pou yo konprann li. E m pa konnen si w mande m pèspektiv mwen sou Harmonik lan, but moun yo renmen Harmonik la, yo gen de bagay yo pa konprann. E m twouve son an trè bon. E moun yo achte l kanmenm, gen moun ki eseye konpare l a premye a, yo petèt te prefere premye a. Men kanmenm, se yon CD ke m ap vann nòmalman. Non sèlman m ofri li, e se wòl mwen sa, depi yon bagay sòti pou m ofri l, m p ap ofri yon CD paske se fanatik djaz la mwen ye, oubyen paske m gen yon enterè patikilye, men depi yon CD sòti, m ofri tout moun li. E so far, gen moun ki poko fin twò konprann li, but se yon bagay ki vann nan pace pa li, kwa. Èske gen hit sou plak la, dabò? Bon, men, again, menm tèminoloji sa m pa renmen itilize l. E plak la, m renmen title album nan ki ta ka fè yon bagay. Petèt mwen menm, yon ti jan, menm la ankò, yon ti jan idyosenkratik. Petèt dam yo te guest superstar yo te envite a. Alison Hinds. Yeah, instead of pou yo ta fè l groove sou yon bagay ki calypso, I would rather tande l ap jam sou konpa dirèk la pito. Sa, yon ti jan ankò, se gou pa m. E m panse se yon trè bon track ki te prèske rive kote yo te anvi al avè l la. E m enterese anpil nan Angélique. Epi nimewo aprè Angélique la, se nimewo 7. Ke dèfwa tou mwen menm mwen lead moun yo toward it. Mwen menm tou lè m ap pase yon mizik, lè moun yo di m di Harmonik sòti, fè m pase yon track pou yo tande. So mwen menm fè m tande ahead of time pou m pase yon track ki ka sell tou. That's part of my job. So lè konsa se Angélique nou lage anvan? Yeah, Angélique la, tout plak la sonnen trè byen. Dabitid m itilize Angélique. So m pa vle w di èske sa se yon hit, se pa yon hit, etc. Se piblik la ka deside nan sans sa. Dakò, bon. E pwochen plak yo n ap pale an, m kwè ke ou gen Madman JP ki soti, kisa w ka di n de plak sa, kijan l ap vann? Kòrèk, kòrèk. E petèt li pa gen menm son avèk Harmonik lan. Madman JP pa gen menm non lòt moun oubyen T-Vice, etc. genyen. Men se yon trè bon plak tou. E menm la ankò, sa pèmèt mwen fè yon pwen avè w, kote ke pou moun yo konprann ke mwen menm m pa nan fanatik, ke se mizik, se pou m la pou m pwomouvwa ayisyen an. Sètadi, Madman JP yo mache tout sak la. Ou gen Roland Camo tou k fèt sòti, mache tout sak la. Pito va oba, m ap vann de plak konsa. Se pa Nu Look, se pa Disip sèlman ke m ap vann. M ap vann tout bagay ke moun yo mwen enterese, men mwen menm m enterese nan pwomouvwa mizik a ayisyen an, kwa. Ok, so sa se te pou Madman JP? Madman JP. Oh, ok, kounye a, Beto Varba se yon bèl plak daprè mwen menm ki te soti. Kisa w wè nan plak Beto Varba? Èske l ap, kijan l ap vann, kijan bagay yo ye? Li pa vann menm jan a lòt plak yo, petèt moun yo pa konnen. Gon pwoblèm radyo nan kominote a. Se sa k fè ke sistèm mwen an vrèman enpòtan pou sa k ap fèt la. Petèt nan gen de zòn m ale, tankou plak tankou Nu Look, moun yo pa menm konnen ke l sòti. Se mwen menm ki entwodui li a moun yo. So, plak tankou Beto Varba gen moun ki pa konnen, men kanmenm gon tit fanmi ki enterese nan fòm de mizik sa, ka achte l seryezman. E se yon plak ki enpòtan, enpòtan. Non sèlman Beto Varba nan chak plak li, li toujou konsistan a la koz ayisyèn, li p ap pa fè 7 ou 8 mizik, si l gon plak ki gen 12 mizik, si w konsantre espesifikman a la koz ayisyèn ke m renmen avè l, epi mizik li tou toujou ap avanse, e nan plak sa m gen enpresyon li envite dè zòkès filamonik eksetera, e m panse se yon bon pwodui. Kijan de plak sa, plak Gold lan diferan de lòt ki nan katalòg Beto Varba yo? Èske se menm Beto Varba oubyen se yon diferan Beto Varba? Se menm Beto Varba, you know, enfliyans brezilyèn nan egi, diferan kanmenm, m panse se yon trè bon sanba, e of course gen evolisyon, se la ankò, e ou ka santi evolisyon nan jan l jwe, e nan tèks li ki toujou konsistan, toujou trè bon, trè mature, epi playing nan tou, bon lòt bagay Beto Varba, de mizisyen konsa fè, yo pa fè tout bagay pou kont yo, yo pa mikse plak la pou kont yo, yo pa vle pou yo chante tout mizik pou kont yo, oubyen fè tout solo yo pou kont yo. L envite de bon atis ki konn jwe, epi konsa plak la vin kreye yon kreyativite nan plak la ki fè bagay la bokou plis vèsatil. Ok. Eddy, plak Djakout Number One nan, nou konnen l soti petèt, li poko gen 1 an, men l soti yon bon ti tan. Kijan l ap mache toujou nan store la la? Definitivman, Djakout la pa ban m chalè l te konn ban mwen. Li pa ba ou chalè. Ok, m pa konn si se paske nèg yo split òkès la, eksetera. Men se yon bon plak, men de tanzantan, m ofri moun li, y achte l. Men li gon chalè l te konn genyen ke l pa genyen. Ok, men èske lè l te fèk soti li te vann trè byen pou ou oubyen non? Lè l sòti, li te on ti jan, m gen enpresyon li te sòti menm epòk a Disip la, Disip la te on ti jan, te gen plis zen, te gen plis lòbèy, e moun yo te plis kirye de sa Disip pral bay, epi yo menm tou yo te gen issue pa yo, kote ke yo te split, ki te afekte l. Men, yes, li te on ti jan, se pa menm chalè ke l te konn gen. Sa se pou Djakout la. Ok, bon, kòm ou vin rantre nan Disip, kijan Disip la ap mache pou ou? L ap mache kounye a oubyen lè l te fèk sòti? Kounye a la, kounye a. Kounye a, l on ti jan l ap fè on ti bese. Paske majorite moun yo, ou konnen, pa vrèman, se pa kominote nou an pa gen, se byen malere, pa gen 200, 300 mil moun k ap konsome mizik lan pandan ke gen prèske 8 a 9 milyon abitan, ki byen, se byen domaj. Bon, m pa konn si bootleg la fon, bon, sa se on lòt issue. But anyway, yes, li pa menm jan l te ye avan, men de tanzantan, gen moun tou ki still pa konnen èske gen yon òkès ki rele Disip ki egziste. Ah bon? Yeah, paske se on pwoblèm de televizyon, de Ayiti gen dwa yon ti jan diferan. Men nan nou menm kòm etnik minoritè k ap viv isi, nou pa vrèman gen yon radyo ki kouvri diferan zòn. So gen moun, lè m ap prezante yo Disip, m gen dwa di non, li te konn chante nan Nu Look, kounye a l gen òkès li. W ap jwenn jan de moun sa yo. Men majorite moun, men majorite bon fanatik hardcore yo, pa egzanp, yo konnen Disip la egziste. Men tankou pa egzanp Nu Look ki fèt sòti la, gon wave, anpil moun ap achte l anpil, fanatik hardcore, moun ki branche. Men, apre sa l pral fè yon ti kanpe, apre sa gon lòt gwoup moun ki pral aprann ke li sòti apati de moun ki fèt achte. And so forth and so on. So, o kòmansman, moun ki te branche achte Disip la anpil, then li fè yon ti bese, youn di lòt, enben apre sa tou, gen moun tou tankou m di w ki pa menm konnen ke, ki panse Gazzman toujou jwe nan Nu Look, kwa. Ah bon? Yeah. Bon, e èske, bon, ou di ke gen moun ki panse ke Gazzman toujou nan Nu Look. Jiska prezan, prèske, plak lan gen over one year ke l deyò, non? Kòrèk, kòrèk. Men, e ki kot pwoblèm lan la, alò? Se yon major pwoblèm nan, mwen di w deja, se medya. Se medya. E youn nan moun ki enpòtan, se moun tankou m k ap pote mizik la ale tout kote. Tankou sa w ap fè, medyòm pa w la ki vrèman enpòtan, zouti ou gen nan men w lan ki vrèman enpòtan. E pi, that's about it. Bon, e ou te vin sou Nu Look lan, e nou te pale de Nu Look lan yon semèn de sa, m kwè. Kijan Nu Look la ap mache, sa w ap tande, kijan Nu Look la ap mache bò zòn? Bon, premye wave ki te tankou m di w la, lè yon plak fèt sòti, moun ki branche yo, gon premye wave ki fèt. Kounye a la, li pa menm jan lè l te ye semèn dènyè la, li fè yon ti bese nòmalman, men l toujou ap vann. Men pou l vann toujou, se moun tankou m ki pou toujou ap ofri l, ki yon stakeholder tou nan Nu Look la, k ap ofri l a tout moun. Epi son lari a toujou konsistan, m pa konn si w mande m sa yet, but li te gon premye wave ke l t ap vann anpil, kounye a l fè yon ti bese tou piti, men l toujou, l ap toujou ap vann. Toujou mache. Ok, e sa w gen pou plak kreyòl la? Ke m konnen. Kreyòl la, m ap mande èske se l manke pwomosyon eksetera, se yon bon ti plak. Li vann, aktyèlman la pa genyen l sou mache a, m pa konn konbyen yo te pwente. Depi konbyen tan ke w pa genyen l sou mache a? Li pa genyen l sou mache a, petèt 2 ou 3 mwa. 2 ou 3 mwa plak la pa. Wi, se yonn nan dèfwa tou, se yonn nan pwoblèm ki koz fè gen bootleg nan mache, sou mache a, lè ke moun ap mande yon pwodui pa genyen l, e bootleg, li yon ti jan sold out. Petèt li pa t pwente twòp, twòp, twòp. M pa genyen l sou, nou pa genyen l sou mache a. Ok. E ou te di m Roland Camo ki gen yon CD ki deyò a, petèt anpil moun pa konnen l, pa la. Roland Camo se ansyen mizisyen Magnum Band, ki fè yon CD, ke m panse ki trè sonnen, ou pa ta fè yon ide sa, ou gen dwa, li, m twouve l mye sonnen ke mainstream òkès e bagay ki fèt sòti yo. E mizik la yon ti jan diferan, yon ti jan plis versatile, yon ti jan jazzik, m panse ki trè bon pou, se m pa menm vle di se yon lòt branch nan mizik ayisyèn. Dèfwa y ap di bon ti konpa dirèk, men avèk lòt estrikti amonik yo ki trè bon, ke petèt moun yo neglije. So, again, mwen menm mwen la pou m pwomouvwa mizik ayisyèn, m pa la pou m vann T-Vice, Carimi, Nu Look, T-Vice, et cetera. So, m la pou m vann tout bagay, tout sa ki bon nan mizik ayisyèn nan pou m ap entwodui diferan aspè nan mizik la a tout moun. Bon, se te avèk nou Eddy Brisseau ki ban nou vibe lari a, ki ban nou sa k deyò, sa k ap mache deyò a. Misye gen customer k ap tann li la. N ap di Eddy mèsi paske li te ban nou ti tan sa a. N ap kite l al fè travay li. Eddy, si w gen yon dènye pawòl ke w vle lage, mikwo a nan men w. Se byen malere ou pa mande m lòt kesyon m wè w te mande tout moun yo, m pa konn si w fè lach nan sans sa. Ki kesyon? Ou pa mande m, te gen yon konfli Nu Look, m wè nou pa pale de sa. Nou fèk pale de Nu Look lan, ki konfli? Nou pale senpleman kisa k vann eksetera, men m te gen lòt pwen ke m te anvi fè nan Ok, men, ok, pale avè m. Kisa egzakteman? What is it? Youn nan premye aspè, yon premye klarifikasyon m te anvi fè avè w, lè nou te pale de son lari avan. Ok. Ok, nou ti jan te prematire vrèman paske nou te ti jan early. Men moun yo pa bezwen 6 mwa pou yo konprann yon albòm Nu Look paske se yon bagay tout moun t ap tann. So, lè m te ba w son lari a, sa, e sampling mwen an te vrèman kòrèk. Ok, li te konn se pa vrèman ide pa m. Lè m te bay e sa m te panse, m te di w mizikalman, in terms of, m panse ke vwa yo chante nan yon ki twò wo, se just a little glitch, ke m panse se pa de bagay ki ka pral ka jwe nan bal, etsetera. So, moun yo te yon ti jan pran sa tankou se mwen gen yon ajenda. Non, ajenda m, se, mwen menm m se yon stakeholder nan Nu Look tou, paske m gen dwa se yon moun, youn nan moun k ap prete kòb sou kay yo pou y achte Nu Look. So, m gen dwa gen pwennvi m tou nan Nu Look. Men lè m t ap ba w son lari, m ba w son lari espesifikman. So, sa m ta sijere moun, pa egzanp, paske bagay la te gentan rive nan yon konfli kote y ap rele m kabrak, etsetera, etsetera. So, nou pa t vle bagay la rive pèsonèl konsa. Men, sa m ta sijere moun yo fè tou, se pou yo kreye pwòp sampling pa yo. Sètadi, mande 10 zanmi yo, 5 zanmi yo, sa yo panse de albòm nan. But, si 5 ou 10 moun yo mande, di yo egzakteman sa tout moun ap di nan lari a, se pou yo gen kouraj pou yo vin nan Konpa Magazine, pou yo di, ok, sa Red Trumpet te di a, sampling li an te bon, li konsistan ak tout moun ke yo di plak Nu Look lan bon, but apre 2 zan, yo t ap atann mye, etsetera, yo gen dwa manke, gen nostalji lòt chantè, etsetera. Bon, si mwen menm ou te mande m ki son lari a, m te ba w egzakteman sa moun yo di. E si sa m di a te konsistan, se moun yo gen kouraj. E pou yo di sa tou. Epi tou, m pa gen entansyon pou m yon expert, tankou m anvi di yo. E si nou, m pa konn yon merd, ti knowledge mizikal m genyen an, e nenpòt moun. Ou gwo mizisyen tankou Eddy Brisson. Ti knowledge mizikal mwen genyen an, nenpòt moun gen dwa di sa m di a. Yo gen dwa pa itilize menm tèminoloji avè m. Pa egzanp, m gen dwa di chantè yo ap chante nan yon ki yon ti jan twò wo, gen moun ki gen dwa di y ap fòse, oubyen yo pa natirèl, se fason pa yo pou yo di l, nenpòt moun ka di l. Tankou yon ti anekdòt avan nou fini, tankou mwen, m al wè doktè m ki di m, a, sentòm ou genyen an, men pran medikaman sa, m di doktè a m p ap pran medikaman, sa m ta renmen, m ta renmen nou fè yon tès pou nou konnen koz pwoblèm nan. Epi misye pa di m, a se doktè m ye, m di w pran medikaman, pa pran, non. Okontrè, nou fè tès yo, epi lè m fè tès la, li reveal ke misye tounen aprè kote li di m, monchè ou pa bezwen pran medikaman non, eksetera. So menm li menm kon pwofesyonèl pa fè m santi ke se li menm ki pou di m sa pou m fè. So, mwen pa genyen enterè pou m ta pran pòz mwen menm mwen se yon expert pou m ap di moun yo, ah, tèl bagay pa bon, tèl bagay bon, se pa entansyon mwen. Se pa entansyon mwen. Ok, se te avèk nou Eddy Brisseau, Red Trumpet, misye gen customer la, n ap di Eddy mèsi pou son lari a, mèsi pou opinyon pèsonèl pa w tou, e n ap retounen sou ou lòt fwa. Thank you. What's going on, Konpa Magazine? M wè semèn pase Kenny rantre tout moun, m wè fouyapòt la still vin nan kò m, sa vle di ke sa Kenny te ba ou an pa ase. Mwen, I'm not a, m pa konn bay blag, I'm a storyteller. M reyalize ke m fèt nan yon peyi tout moun fou. Menm mwen m te fou. Lè w vwayaje, se pa sèl langaj ou ki tradui, reyalite tradui tou. Men lè m vini isi, m reyalize ke se pa fou moun yo fou, se rèv ke yo genyen. So isi, you can dare to dream because the guy is famous just because he had a dream, kòman l rele, Martin Luther King. Konprann? So, an Ayiti, nou tout fou. Poukisa m vin reyalize, se paske moun ki akote w lan tèlman konnen ke pa gen ankadreman, li panse ke li pa wè kijan w pral reyalize sa w vle fè a, men pandansetan, gen posiblite, paske gen kèk nan nou ki lucky enough, ki gen chans pase. So mwen, tou sa m di w se ke gon rèv, fò n di timoun an Ayiti yo ke yo gen dwa reve, paske pa gen anyen ki enposib nan lavi, depi w adone w a 100 pou 100, depi w bay tèt ou pou w reyalize l, ou ka reyalize l. Men si l rive nan nivo pou l pa rive an tou, ou vrèman fou, hein. Paske sa m ap di w lan, se ke gen gon patnè ki rete Petyonvil, misye rete sou yon chanmòt ki gen kèk zanmi anba, men foli misye se pati. Misye tèlman gen foli pati, misye pale yon seri de fake anglè, pale fake fransè, whatever, because li pa nan tè sa menm, li yon lòt kote. Finalman, lè misye wè moun ap ridikilize l, li di ke l ap pati. Se pou l montre moun yo l pati vrèman. Misye rantre lakay li, li di l ap fè 3 semèn deyò. Li rantre lakay li, li kache pou 3 semèn. Men patnè misye yo, chak jou se nan do misye yo ye, man. E misye ap tande bagay lan, paske misye nan kay la, misye feel bad, man. Misye feel bad, but ou pa la, ou pati. Ou konprann? Men misye bay bouki an, paske sou jou avan k pral fè misye 3 semèn nan, nèg yo tèlman ap fawouche misye, Misye pa t ka pran ankò, misye parèt. Misye di nèg yo konsa ke lè m tounen demen si Dye ve, n a travay avè m tande. So, misye, lè w rive nan extent sa ou vrèman fou. Men lè w an Ayiti ou de fanmi, yo jere w paske moun fou melanje avèk bon moun an Ayiti. M kwè Zéklè te fè yon mizik konsa, bèl moun mele a moun fou. E se sa, sa se vrèman, lè w rive la, w ale vrèman. Men misye kòm li de fanmi, paran misye fè misye pati avèk yon gran frè misye, tikè first class achte, nèg yo nan first class y ap monte. A mwen, m pa konn bay blag, se yon storyteller m ye nan gwoup. Lè kounya yo nan avyon an, kisa k chita akote yo, se yon jako. Jako an di hôtesse de l'air lan, E I want cake! And I want coke, move it! Hôtesse de l'air la rrrr pote cake and coke for jako an. Misye mande on ti ji zoranj gran frè a. Yo pa bay gran frè a ti ji zoranj non. Jako an di gad on tenten. M chita nan first class, nou pa wè m bezwen alèz, I need blanket and I need pillow. Move it! Hôtesse de l'air rrrr pote pou jako an. Lè gran frè a wè sa, gran frè a di bon, m pa ka mwen menm ki moun m nan first class menm jan avèk yon jako, pou jako ap jwenn tretman sa, mwen m pa ka jwenn tretman. Misye di, vini m pale w e demwazèl, kote w tande? Nan moun w tande? Paske m pa ka mande w yon ti ji zoranj epi jako ap mande tout bagay li jwenn li, mwen m pa ka jwenn sa m mande a. Otès de lè lan rele sekirite yo fout tou de anba. Lage anba. Men jako an wè misye ap tonbe, jako an prrr li plonje bò kote misye. L al nan zòrèy misye, li di misye, ou nèg ki pa gen zèl, ou gen grenn. Bagay sa te fè yon gwo tole, frè a mouri, bagay konsa, but misye still rantre Nouyòk. M al jwenn avè misye nan choz lan, nan compound Broadway. The guy was backstage. Pou moun ki pa t la yo tou, m te, misye fè m parèt trè ridikil. Fò m eksplike moun yo kijan, paske premyèman m wè misye backstage lan, bagay konsa, m salye misye, bagay, m wè misye gon krè nan men l, chalk, white chalk, epi l ap ekri nan board white. M bezwen konnen what's going on, m di misye sa w ap desine a. M di misye kondoleyans pou frè l la paske bagay yo te rive sou mwen. E m di misye kisa w ap desine la. Misye di m s on chat a on sourit. E misye kontinye desine. M di misye kote sourit la. Misye di chat la manje l. Misye kontinye desine. M di misye e kot chat la? Misye di Richie ou ta on chat ou fin manje on sourit ou t ap ret la ou menm. Misye kontinye desine. M vire do m kòm m te gen pou m host show an, m al host show an. M santi m stupid paske misye byen pran m, ou konprann? But m di sware an p ap fini pou m pa get back, ou konprann? M tounen back m wè misye ap Desine toujou. Desine toujou. M di misye ke kisa w ap desine kounye a? Misye di non, m p ap desine ankò, se yon lèt m ap voye bay tèt mwen. M di sa nan kè m, m di sa fasil. M di kisa k nan lèt la? Misye di bon m poko resevwa l. Richie k ap bay blag. Konpa Magazine, e m renmen nou anpil. But wè apre sa Kenny fin fè nou an, si nou vin, si Patrick vin, you know, ou responsab sa k rive an, m pa konn bay blag papa, se istwa m konn. I'm a storyteller. So m renmen nou anpil. That's it. That's it. My plane is leaving. Superstar Maker by Storyteller. Next time. Thank you, brother. Oh, yeah.